Salut, bonsoir tout fanatik Michou, tout fanatik mwen yo, mes chéris, mes amours. E mwen kontan e pou m ap anrejistre videyo pou nou, nou konn sa deja, ke m pran plezi m nan fè sa. Mwen salye nou ankò nan non Jezi ki gen tout pouvwa, sa vrèman fè m plezi paske sela kèlke mwa depi mwen pa anrejistre videyo pou nou, e mwen te enpe okipe, mwen pa t gen chans pou m te fè sa. Mwen kontan e m voye yon gwo remèsiman espesyal pou chak grenn moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pataje videyo m, ki like, e ki kite kòmantè, sa vrèman fè m plezi. Alò, mwen gen kèk tan mwen pa pote sijè, mwen pa pale ditou. Men, nan jou k ap vini yo, n ap retounen avèk sijè nou yo, n ap retounen avèk e repons kesyon yo. Paske gen moun ki konn poze nou kesyon an kòmantè, nou konn pran le tan pou nou reponn yo. Nan jou k ap vini yo, n ap fè sa. Ou menm ki gen yon kesyon ke ou ta renmen poze nou, ou mèt poze l. Pa poze kesyon ki ensanse, poze kesyon kote lè m ap reponn yon lòt moun ap jwenn yon bagay ki benefik pou li. Ok, poze kesyon ki sanse, kesyon ki bon. Se sa yo pou nou poze an kòmantè, e mwen menm m ap vini avèk repons lan. Anfèt, si m ka reponn, paske se pa tout kesyon. Gen kesyon ke m gen dwa pa ka reponn. E pou sila ki di ke Mich, k ap di Michou ke mwen sonje w, nou anvi wè w, nou manke w nan feyton yo, ou kite nou, ou dis, ou dat. Mwen la. Mwen la, jan m te di nan videyo ki te pase, mwen an Repiblik Dominikèn, e mwen Santiago, se la ke mwen ye pou moman, mwen gen store mwen, mwen ouvri an Repiblik Dominikèn. Se sa k fè nou pa wè m nan feyton Komedyen Lakay, se pa gwoup la mwen kite, se pa yon pwoblèm ki genyen. Se jis mwen an Repiblik Dominikèn, m ap jere kèk bagay ki fè nou pa wè mwen, men m panse n ap wè mwen kanmenm nan jou k ap rantre yo. Ou menm ki Santiago, nan Sendomeng, ki bezwen yon bèl tenis de mak ki pa fake, ki orijinal, ou kapab kontakte GM Store. Store m nan rele GM. GM Store. W ap jwenn bon mayo, bon tisi, ok. W ap jwenn bon tenis pou mete nan pye w, bèl sandal. Pase ankouraje m, ban m love lan. Kèlkeswa kote w ye, ou ka toujou achte yon bagay, n ap voye l pou ou. Si w Ayiti, si w yon lòt kote, si w pa Santiago ou kapital, n ap fè w rejwenn li. Ok, pa neglije kontakte nou. Ou menm ki Lèzetazini, ki anvi ankouraje m, tou, ou kapab fè sa. Kijan w ka fè sa? W ap achte pou yon zanmi w, pou yon frè w, pou yon sè w. W ap achte pou mennaj ou, pou madanm ou, si yo Ayiti oubyen si yo an Repiblik Dominikèn. Se yon fason pou ankouraje m. M ap kite nimewo telefòn sa a, nimewo telefòn store a. Ou kapab ekri sou li si w bezwen wè sa nou genyen yo. Kite mesaj nan WhatsApp epi n ap reponn ou sou sijè sa. Mwen bezwen lajan. Kidonk, fò w ankouraje m, fò w achte nan men m, ok? Nimewo telefòn nan se 809 357 29 48. 809 357 29 48. Ou kapab ekri sou nimewo sa a si ou bezwen yon bagay pou ankouraje Michou, pou mete kòb nan men Michou, pou achte nan men Michou. E mwen kontan, mwen reyèlman kontan, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi paske nou fè chanèl la ap avanse a gran pa. Ou menm ki potko abòne avè chanèl la, mwen envite w fè sa. Envite yon zanmi w fè sa paske jan m di nou an, nan jou k ap vini yo, m ap toujou lage videyo kote m ap pale de yon sijè oubyen si gen yon moun ki poze yon kesyon, m ap reponn li. Silvouplè, poze kesyon ke lè m ap reponn yon lòt moun ka jwenn yon bagay ladan l ki enterese l, ki kapab itil li. Pa poze kesyon e ki kesyon pou kesyon, men poze yon kesyon ki itil, yon lòt moun kapab jwenn yon bagay ladan l. M te vle pale de lapè. Lapè, e, paske gen anpil moun jodi an la ki pa viv avèk lapè anndan yo. Gen anpil moun jodi an la ki gen pwoblèm vi avèk sitiyasyon mond lan, pou m pa di peyi Dayiti. E paske gen maladi k ap wonje moun, gen anpil lòt bagay kòmsi k ap pase ki bay moun pwoblèm. Ou menm e ki pa gen lapè anndan kè w, m vle fè yon ti pale avè w paske nou bezwen viv, nou pa vini pou n rete. Depi nou te parèt sou tè a yon jou, nou konnen n ap kite l yon jou. Men, an nou tyen aske ti tan n ap viv lan, nou viv li byen san pwoblèm, san tèt chaje, san sousi, paske nou konnen nou pa ka pa jwenn sousi, men nou bezwen evite sousi. Lapè e dezinye eta de kalm ou trankilite oubyen absans de la pètibasyon. Nou pa vle pale de lapè global, kòmsi ki gen rapò avèk politik oubyen pwoblèm peyi, n ap jis rete la. E n ap di ke lapè a ankò, li dezinye eta de kalm, trankilite oubyen absans de la pètibasyon. Pètibasyon an, li gen dwa sou plizyè fòm, gen moun ki pètibe akoz de yon bagay ki te rive l nan pase li, e pandan yon jounen, te gen dwa rankontre yon bagay ki pètibe l, ki fè l, li pa gen lapè nan lespri li, li pa gen lapè. E gen plizyè bagay ki ka rive yon moun nan lavi ki ka fè li pa genyen lapè e ki fè li viv avèk santiman de kilpabilite. M panse m gen pou m vin pale de kilpabilite nan jou k ap vini yo. Alò, nou bezwen viv an pè, paske lè ou viv an pè, li bon pou ou. Lè w viv an pè, li bon pou sante w. Lè w ap viv an pè, li bon pou kò w. Lè w ap viv an pè, li ede ou avanse nan lavi. Apre, pou w viv an pè, ou bezwen aprann e renmen tèt ou e pran swen de ou menm nan nivo ke ou kapab. Premyèman, pou viv an pè, ou bezwen aprann renmen tèt ou, pran swen tèt ou nan nivo ke ou kapab. Gen anpil bagay ki ka rive, ki ka fè ou pa kwè nan tèt ou, ki ka fè ou pa renmen tèt ou. Men si ou bezwen viv an pè, ou bezwen renmen tèt ou, ou bezwen pran swen tèt ou nan nivo ke ou kapab. Kisa m bezwen fè kounye a pou m viv an pè? Gen plizyè bagay ki ka fè m pa gen lapè, men kòman pou m fè kounye a pou m viv an pè? Pou m viv an pè, m bezwen genyen lapè avèk pase mwen. Gen bagay ki te rive w nan pase w ki fè w pa gen lapè. Men pou viv an pè, ou bezwen fè lapè avèk pase w zanmi m. Eseye bliye pase w, eseye pase trè sou li. Si se padon pou mande pou jwenn lapè, mande padon. Toujou desann ou e depi ou nan nesesite a, paske fò w viv an pè. Ou bezwen pa konpare w avèk lòt moun. N ap brèf e paske nou pa gen anpil tan. E ou bezwen pa konpare w avèk lòt moun. Pou gen lapè, ou bezwen pa konpare w a lòt moun. Pa bay moun siperyorite sou ou. Konnen ke ou inik nan sans pa w, pa gen de tankou w, paske fò w viv, e se si fò w viv an pè. Ou bezwen pa reflechi twòp. Moman yo kapab rive, pwoblèm anpeche ou sonje yon seri de bagay nan lavi w. Men ou bezwen pa reflechi twòp. Ou bezwen sourire. Pou viv an pè, ou bezwen sourire. Lè ou evite reflechi, ou pral chèche souri mete sou lèv ou. Ou bezwen antoure ou de bòn pèsòn, pèsòn k ap pote souri nan lavi ou, pèsòn k ap fè kè ou kontan, pèsòn lè ou an difikilte, k ap pote souri sou lèv ou pou evite panse ki negatif yo, ok. Ou bezwen souri. Epi ou bezwen konnen ke ou se pwòp motè bonè ou, ok. Ou se bonè, ou se pwòp motè, kòman m te ka di sa? Motè de pwòp bonè ou. Se ou menm ki kapab bay tèt ou bonè ke ou bezwen. Se ou menm ki ka bay tèt ou satisfaksyon ke ou bezwen. Pa gen moun ka rann ou ere. Pa gen moun ka fè ou ere. Pa gen moun ki ka ba w bonè si ou menm ou pa bay tèt ou li dabò. Si ou menm ou pa ap chèche l. Anpil fwa nou konn ap chèche lapè poutan nou pa vle fè lapè avèk tèt nou. Lè ou pa fè lapè a tèt ou, se yon bagay ke ou genyen, ke se swa ou ta dwe mande padon, oubyen ou ta dwe bliye, oubyen ou ta dwe abandone ke ou pa fè l, enben lè sa ou pap janm gen lapè avèk tèt ou. Ban m di w, pou gen lapè, ou bezwen anpè avèk pase w, ou bezwen pa konpare w avèk lòt moun, ou bezwen pa reflechi twòp, ou bezwen gade souri w, e ou bezwen konnen ke ou se motè pwòp bonè pa w. Pa gen moun ki kapab fè ou anpè, se ou menm ki pou bay tèt ou pè ke ou bezwen an. Lè ou anpè, kisa li fè pou ou? Lè ou anpè, li ba ou pwosperite. W ap an bòn sante. sante fizik ou, sante mantal ou, l ap bon. Se byenfè lapè a sa. Byenfè lapè a, li ba ou sekirite. Ou gen yon eta despri ki konfyan. Ou trankil. Byenfè lapè a, li pèmèt ou kwat. Byenfè lapè a donne la croissance. Li ede ou grandi. Li ede ou monte. Li ede ou wose. Li ede ou pa bay lòt moun siperyorite sou ou. Eskize. Byenfè lapè a, li bay devlopman. W ap devlope sou tout pwen, sou tout, nan tout sans. Se byenfè lapè a sa nan lavi w. Se a di ke ou bezwen lapè. E sesi, ou menm ki se kretyen oubyen ki poko kretyen, ou konnen ke vrè lapè ke nou menm nou bezwen an, se Jezikri ki ka ba ou l. Se Jezikri ki kapab ba ou lapè sa. Se a di ke, anplis de efò pa w, pa w ke ou menm w ap fè, konsa tou, m vle w konnen ke se Jezikri ki ka ba w lapè. Lè nou gade nan Jan chapitre 14, le vèsè 27, li di konsa, Je vous laisse la paix, se Jezikri ki t ap pale, Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde, comme le monde donne, la donne, que votre cœur ne se trouble pas et ne laisse pas, et ne se laisse pas effrayer. C'est-à-dire que Jezikri li menm, li ka ba ou lapè. Lapè ke ou bezwen pou viv, lapè ke ou menm w ap chèche, kite m fè w konnen ke Jezikri li menm, li kapab ba ou l. Pou viv an pè, mwen di w, w ap aprann renmen e pran swen tèt ou nan nivo ke ou kapab. Aprann renmen e pran swen tèt ou nan nivo ke ou menm ou kapab. Lè nou gade nan Sòm e chapitre 4, le verset 9, Je me couche et aussi je m'endors en paix, car c'est toi seul, Éternel, qui me donne la sécurité dans ma demeure. C'est à dire que genyen e de vèsè biblik, lè ou santi ou twouble, lè ou santi ou pa gen lapè anndan ou, ke ou kapab li pou twouve lapè. M ap kite pou Jan chapitre 16, vèsè 23, Jan 14, 27, Jan 14, vèsè 27, Filipyen 4, vèsè 4 a 7, Matye chapit 5, vèsè 9, Sòm chapitre 4, vèsè 9, Ezayi 26, vèsè 3, Jid premye, vèsè 2. Mwen envite w li yo lè w santi ou pa gen lapè, lè w santi w twouble, y ap ba ou sipò, y ap monte moral ou, e sesi, ou bezwen kwè nan tèt ou, ou bezwen konnen ke ou inik, pa gen lòt ankò tankou w. Jan m te di nou an, se pa ankò mwen kòmanse avèk moman sijè yo, men m te jis vle fè yon ti pase sou sa. Mwen pase sou sa, nou pa vrèman fè yon gran pale de li, m panse ke nan lòt jou yo, nou kapab pran plis tan pou nou pale de lapè. Mes amours, mes chéris, nou konnen deja ke mwen renmen nou anpil. M ap mande w lè w fin gade ti videyo sa, pataje l avèk zanmi w e fanmi w, pataje li avèk e pataje l sou Facebook, sou lòt e platfòm yo, yon fason ke pou nou kapab grandi avèk paj lan. Pa bliye envite zanmi w vin abòne avèk chanèl lan, e a chak grenn abòne ou ban mwen, ou di m avanse, ou ban m kouraj pou m fè plis videyo toujou. Je vous aime beaucoup, jan m di w lan, ou menm ki ta vle ankouraje m, ki bezwen kòb antre nan men m, pa neglije ekri sou nimewo telefòn nan, ok, pou ban mwen lajan pandan w ap achte nan men m. Lè w achte nan men m, ou ban mwen lajan, ou ankouraje store mwen an grandi tou. Nimewo telefòn nan se 809 357 28 e 29 48. 809 357 29 48. Ekri nan WhatsApp lan si w bezwen yon tenis, yon sandal, yon mayo, yon jeans pou ankouraje mwen, yon soulye pou ankouraje m avanse avèk store a. Mes amours, je vous aime beaucoup. Beaucoup, beaucoup, beaucoup. Bizou, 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 bizou. Mwa! N ap wè nan yon lòt videyo. Kite kòmantè w yo, poze kesyon, n ap reponn ou. Bye bye. Mwa!